Poukisa l pa pran Uber oubyen Lyft or whatever? Poukisa se ou menm li bezwen pou al veye li? Èske gen posiblite pou l pran Lyft oubyen Uber? Ok, se ou menm ki take care. Se mwen li genyen ki pou jere. Ban m al depane l, silvouplè. M pa, ok. Mwen garanti lè m vini, n ap fini tout bagay. Ou konn yon bagay? Si w ap prale, m prale tou. N ap pral ansanm. Yeah, n ap pral ansanm. Aprè nou sot fè yon diskisyon e ou konnen m pa Non, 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 non. M pa nan pale anpil non. N ap prale ansanm. Si w prale, n ap pral ansanm. Se swa, ou wè ou gen 3 opsyon la. Se swa ou rete, osinon n al ansanm, ou m tou ranmase afè m m al lakay mwen menm. Poukisa tout bagay sa yo? Oh, m fin pa, non, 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 Poukisa tout bagay sa yo? Non, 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 non. Mwen garanti w, mwen pwomèt ou, depi m vin la cheri, m pral demontre w. M fin pale ansanm avè w, wi. M fin pale ansanm avè w. Cheri, ban m al depane manman pitit mwen. E ou konn, e si w te nan sitiyasyon m, kisa w t ap fè? Ki sitiyasyon? Èske w pa t ap bezwen moun pou vin depane w tout kote a? Pou vin depane m tout kote. M t ap rele nèg mwen. Gade, gade lè li ye, manman pitit mwen nan lari, cheri. An, n ap al ansanm. M fin pale. Kisa pou ale a? Apre sa pou n al fè gwo diskisyon? Oubyen chak moun ou pa nan. M pa bezwen konn. E sa k fè ou pral pi kò manman pitit ou m pa ka la? Sa fè m pa ka la? Paske nou, aprè nou sot fè yon diskisyon. Well, n ap jere sa. N ap jere sa. Dayè ou deja pale dam nan mal. Depi w ap pale de. N ap ou toujou ap pale l mal. Ou pa renmen. So ou vle m al lakay mwen? Ou vle m ale? Poukisa w pral lakay ou? Ou vle m kite kay lan? Cheri, ban m al depane manman pitit mwen. Ou toujou sou diskisyon. Ou toujou sou diskisyon. Chak jou se menm bagay la. E mwen. W ap pouse l? Poukisa tout vyolans sa yo? Non, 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 cheri. M di w, e gason m ye, mwen ki met pantalon. M di w non, w pa fè yon pa. Epi tou, ou kouche, m di w m ap vini. Ou fè m manke bliye kle a. Ou bare konsa menm. Lè w vini ou p ap jwenn mwen nan kay la. Bay tenten sa m bezwen. M ap rele manman w, m ap di tout sa, m ap di manman w sa w ap fè nan kay la. M ap rele manman w, m ap di sa. Alo, ou t ap dòmi? M konnen m leve w nan dòmi wi pitit, but m pa ka kenbe ankò, m pa ka kenbe ankò. Paske mesye sa nan kay lan la pitit, avèk koze manman pitit li sa, m pa kapab ankò. Oh oh! M gen 2 mwa la, m avèk mesye an pa janm nan anyen non. Kounye a la apèn nou fenk sot ap gen yon ti moman la ansanm manman pitit. Pitit, m pa ka ba w zen sa yo nan telefòn. Fò w vini pou w ta vini la. Wi, ou pa wè kilè l ye la, 3 zè di maten wi. Sanble manman pimbèch lan soti nan club or something, li bezwen moun pou vin pick up li. Humm, sûrement se pa avèk nèg li l t ale, paske si l t ale avèk nèg li, li t ap gen woulib. Ebyen ok, m ap tann ou byen bonè wi pitit, paske m pa kwè m ka kenbe bagay sa sou lestomak mwen pou plis tan. Ebyen ok. Alright baby. Ah ah. Humm. Anyway, fò m fon jan avèk bagay sa. M al lakay mwen. Men ni, e sa m sot di a? Kiyès sa? Men yo peye kay la. Kiyès sa? Gason manmi. Oh oh. Manmi! Hey! Sezisman! Ou wè la man? Pitit gason m, vini. Vini, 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 poze. Apa w vin pi bèl manmi? Ah, m ap fè efò, travay m ap fè wi. Ou genlè ta pral sòti wi man. Travay m ap fè. Fanm gen mennaj, ou pa ka ret nenpòt jan. Santi m la? Oh, ret avèk mwen. Mennaj mwen wi. Pitit, lè m ap vire kò m la, m ap tounen m pou m wè sa m wè. Sa, wi, pitit, sa w manke la, w manke la yè la, non cheri. Oh, pitit. Hey! W ap fè skwat la anpil, eh? M kontan wè w, wi. Oh, pitit, pale, oh, cheri, oh. Se Kasou yo rele m, wi, cheri. Ok, ok, ok. Manmi. Ou fè m sezi, wi. Oh, sa fè lontan m pa wè w. Gade w vin pi bèl. M ap foubi! M ap foubi, pitit gason m. Ah, fò w ban m bagay sa, resèt lan. Pi wouye, pi koupe. Manmi, ah, tande, ann kite, ann kite. Ann kite priyè, ann pran kantik. Wi. Ou tande m lekòl? Monchè, sa fè kèlke mwa m pa t janm ni tande l ni wè l, alò grann etonman, 2 semèn de sla, li pase wè m la. San rele m, m tande k frape epi li vin wè m. Sa k pase? Ou gen pou pale, ou gen pou pale avèk Nicole paske m eseye pale avèk li men bon m pa blèm li tou paske li pa vle tande m men m panse ke se nan enterè l mwen ye. Ou konprann paske Nicole gen yon moun nan vi l aktyèlman la e lapolis ap chache misye. Yo pa ka jwenn li paske misye tiye yon moun. Talè, tiye yo di wi. Wi. Li tiye yon moun, nou gen videyo a. Bon, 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 m pa ka kache w anyen manmi. Paske m p ap pale jis pou m voye moute, m gen prèv la. M gen prèv la, m pral moutre w videyo a. Epi se moun sa, ou vle di m Nicole damou, renmen. Men videyo a manmi, ou wè kote l? Men li. Nèg sa. E gwo koze! Se pa ti zafè non. Yo. Enben pita pi tris. Èske m ka kite yon moun konsa nan antouraj pitit mwen manmi? La jenès ego. Enben li genlè dwoge Nicole, wa m konnen. Antouka manmi, pale avèk pitit ou, paske pi devan ka pi tris. E. Pou ba w verite pitit gason m, m pa ka bo Nicole, epi m chodyè a pa ka bouyi yon sèl bò. Otreman di, m pa ka pou Nicole epi mwen kont ou, m pa ka pou ou, m kont Nicole. Fò m met bagay la an ekilib. M pa konn ki priz de bouch ou te gen a Nicole ki fè separasyon an fèt konsa, ki fè Nicole a oblije pran yon asasen antre nan vi l selon sa w di, paske m pa temwen, antre anndan kay la ki gen yon pitit. Kounye a m pa vrèman kè pou Nicole, m kè pou pitit pitit mwen kounye a. Èske lè Nicole sòti, li wè l peze kou pitit mwen an kounye a? Èske yon jou yo p ap rele m yo di Nicole mouri, misye tiye l tou? Fò m pale a Nicole sou dosye sa. Ah manmi, wè aktyèlman la, e Nicole p ap tande w paske l fèk damou. Konprann? E m pè paske m pa vle Nicole al antre anba nonm sa epi pou l al tiye l. Paske ban m di w manmi, m konsyan wi, m fè Nicole anpil bagay. M konsyan. M fè l anpil bagay e l soufri. E m konnen menm Nicole p ap janm bliye sa pou jis li antre anba tè. Men youn nan bagay ke mwen di Nicole m ap toujou di l, mwen la pou m pwoteje l. Papa Nicole te fè m plis pitit gason. M te menm arive bwè klowòks. Oh! Pou m te tiye tèt mwen. Wi! Manmi! Jounen jodi a, e kòmsi se de moun ki potko janm rekonèt, de ti pijon n ap balanse maten, midi, swa. Si w wè manmi w fre konsa, se li k ap foubi w. M eseye bliye. Misye foubi w byen manmi. Tout sa k te pase. Pitit, jan w te rele m la, sa k genyen? Oh, pitit, m kouche la avèk mesye sa la, m t ap pran pòz fè ti fache m pou m wè si l te ka vin fon ti pale avè m bagay sa yo, vrèman vre l ban m on ti atansyon. Aprè sa pitit, ou konnen m ap di w konsa gen dè mwa depi m pa janm nan relasyon avèk mesye an. Wi. Lè mesye an deside pou l ban m on ti tan an pitit, kiyès k ap rele m? Se pa vre. Manman pitit li? Manman pitit li. Si w wè derape mesye sa la, tankou se 911 li ye, gon emergency pou kouri ale. Bon lè m kanpe, m ap fè je m chèch la, m di konsa, se swa l ale pou n al ansanm, osinon l rete oubyen m al lakay mwen. An an, mesye a manke mande bat mwen la. An an. Mesye a mande bat mwen, l pouse m. O se manman pitit mwen. Manman pitit mwen bezwen sesi, manman pitit mwen bezwen sela. Epi w ap kanpe m pou m pa ale. Non. Non, tann mwen. Ou di l kouri tankou Wyclef k ap rele 911, wi. M sa w tande l la. Li kouri kite m sou kabann nan, m gentan fin dezabiye, tout bagay. Bon, ou te gen rezon. Paske ou pa manke anyen la. Bon, li gen manman pitit li. Kounye a li kite w la l pot manman pitit li. Epi 3 zè di maten, 3 zè di maten, m pa konnen si se nan club fi an soti or something. Boo, let me tell you something, okay? That's not healthy, okay? It's not healthy. Kounye a, ou menm ou la w ap tann nèg la, ou toujou, your mind is everywhere, nèg la pa menm sou ou, epi manman pitit li rele l, epi se konsa l derape, derape konsa, non, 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 non. No way! No way, but m pap di w kite nèg ou non. But m pap di w pou w rete la pou w mizerab. You can't be miserable like this. You know. If you don't like something, you change it, right? Yeah, but ou konnen pitit, depi w nan koze ou fenk marye, bagay, moun pa pale mal, ou pa bezwen konnen. Ah, bagay sa. E konnen gen pakèt moun nan lari an. M pa vle tande bagay sa. Ban m di w yon bagay. E mwen menm y ap ba l tò wi. E mwen menm y ap ba l tò, yo pral di oh m te gentan konnen moun nan gen pitit, bagay sa yo. Ban m di w yon bagay. Atann a de seri de bagay. W ap koute m? Tande. Bagay ou fèk marye la, misye te konnen ke ou se madanm li. Si l konnen ou pa t ap vo pou l te marye avè w, li pa t ap marye avè w. Kounye a, ou konn sa w bezwen fè? M pa di w kite l non. But, cheri, I mean, you're not missing nothing, ok? Men kisa w vle m fè, Masou? Ou pa tande sa m ap di? M pale avèk mesye a, wi. M pale avè l tout tan. Ok, kounye a ou fin pale. Kounye a mete aksyon, cheri. Mete bèl ti rad ou, nou pral soti. Se mwen k konn ki syèl m ap monte. Bon nouvèl. Paske ban m di w, m nan relasyon avèk madanm mwen, m pa kontan vre. Paske se yon sèl moun m wè devan zye m se Nicole. E m Se lè pa bon pa la wi, nou konn konsekans bon pa bon. Ban m di w, lè nou jèn nou fè anpil mistake manmi. Nou fè, nou pran desizyon demen ki pral fè nou soufri. Ou konprann? Men se nan sa m ye la. Ou konprann? Si m te vrèman panse, m pa t ap janm kite, m pa t ap janm kite Nicole al fè yon lòt chwa. Men jounen jodi a mwen vin reyalize sa m pèdi e m ap fè tout mwayen posib mwen, m ap goumen pou m jwenn, pou m jwenn Nicole back manman. Avèk tout pitit mwen, paske m pa pral kite bòpè fè ladènye sou pitit mwen. Non, mwen pa t ap kapab. Men si m ta jwenn Bondye jounen mwen t ap kapab. Antouka manmi. Mwen t ap kapab. Derespektan sa pa t ap fèt nan lakou lakay mwen. Antouka manmi, pale a Nicole, m konnen ou renmen pitit ou anpil, ou renmen pitit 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 ou anpil. M konnen ou renmen pitit gason w anpil. Ey, jere pitit ou paske m prale manmi. Paske m pa m konnen, m konnen. M pap vin la pitit, m poko pare anyen non, m pa gentan. Manmi pa fatige w. M sezi wi, m poko pap vin la. M ap pase la pi souvan wi. Kounya ou moutre m nèg sa son asasen. Oh! Misye asasen, vòlè. Misye son moun, misye nan, misye nan, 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 nan grimèl? Nan, nan gang an Ayiti. Misye gen plizyè gwoup gang an Ayiti manmi. Mwen m gen de bagay m pa pral di Nicole, paske l ka panse jalou. Moun isit ou ye? Depi yon moun li konnen yon moun ap desann an Ayiti, depi l konnen wap ap pale konsa avè w. Depi l konnen yon moun ap desann Ayiti, li gentan mennen konplo yo fè yo kidnape l wi. Ebyen, e moun anba. Mami, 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 pale. Pase, pa di m pa mete m nan zen, mami, pase ou konnen m al Ayiti souvan. Ou menm sa fè yo kidnape m, mami. Sa pap kapab. Jan mesye sa jalou sa. Gade kilè lal soti kot manman pitit li kotel gentan pou. Piga wal fè mesye a sabotem nan kay la. Cheri ey ou konnen ou toujou ka vin lakay la sa w genyen ou gen zanmi misye plen zanmi kounya gade manman pitit li oh li gentan kouri lale uh really m pa di w kite nèg ou but let's go enjoy Us time nou gen lontan nou pa soti anyway. Ok. Gade, so listen. Nèg la, si l renmen w vre, paske jan jan m wè l la, he put his baby mama first. Of course. So, we're gonna go out. You need to de-stress. Epi nou jere rès bagay yo ansanm. Anyway, pitit, m ap panse sou sa pou m wè kijan m ka jere sitiyasyon sa paske bagay sa li stress mwen anpil. Bon, m pa vle w strese, ou se bon zanmi m cheri, ok? Ou konnen sitiyasyon mwen deja, m pa vle nan tenten sa. So listen, m pa vle w strese, gade jan w bèl, ou pa manke anyen, gade gwosè dèyè w pitit. M pa okipe w madanm. Ah, nèg sa kite sa, but guess what? Okay, we're gonna take care of that. Alright, so, an nou planifye. Let's go out. M toujou worry de sosyete an, wi. Ansou. Si w ap worry de moun, piti, ou p ap janm viv, non? Ou tande? Non. Se pa de moun, but ou konnen. Non, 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 non. Paske moun panse lè yo marye, yo pa ka soti, fò yo rete lakay. Non, cheri. Soti, enjoy. Ou pa wè nèg la? Kote l ye? Kounye a ou menm w ap di, oh, kilè nèg la ap vini? Ah, ah. Salanbè a, lè l ale, gade. Anyway, se sorry men menm. Ou konnen. Lè l ale. Pase wè m bèl. Pa di m kòman. Nèg la? Ah, ou konnen. Nou la, nou la toujou. Bon, ou konnen m ap jere l. M konn sa, manman. M ap jere l. M konnen w p ap pran tenten. Ah, cheri, m ap rache l pa anba. Ou pa bezwen. Kisa w vle? Ou vle m kanpe nan mitan maryaj de moun yo? Cheri, ou te la anvan, nèspa? Ebyen, si m te bon, l t ap ret avè m, manmi. Se li ki t ap E de jèn nou te ye. Il y a cette histoire de folie. Kosa w pa ka konprann nan? Èske w konn tout istwa misye? Ebyen, manmi. Pa ba pitit ou, ou fè yon eksperyans avè l, ou fè yon timoun avè l. Nan moman difisil yo, se li ki te la pou mwen. E alò, e premye tas li kraze nan gouvènman? Lè w byen gade, sa manman m t ap di yo gen yon pa de verite ladan l. Peu importe les circonstances, se papa pitit mwen nèt. Yo toujou di w sa. Ou kite youn, ou pa konn kisa w pral jwenn. Gade kisa k rive m. Petèt si m te pran pasyans avè l, sa te ka chanje. Epitou, m wè misye toujou renmen m. Men m pa konnen si l serye nan sa l ap di a. M pa konn sa pou m fè. You know what? Fòk m tounen lakay manman m. Wi, fòk m tounen lakay manman m. M bezwen kèk konsèy ankò. M anvi pran l back tou. Men m pa vle mete m nan mitan li menm avèk madanm li. M pa vle entwodui m nan relasyon yo. M pa konn ki santiman l gen pou madanm li. Antouka, m pral lakay manman m. Mesye, gade kòman m manke mouri la, mesye. Oh! Gwo pwa manke fini avèk mwen. Men gwosè ponyèt nèg la. Si m pa pran pòz mwen mouri la, m chire wi. Mesye, si m pa gen moun sou mwen la, mwen pran pòz ke m mouri la, m chire wi. Bon, gade si mesye. Si mesye. Monchè, fò m ale wi. Ok. Mesye, gade kòman m manke mouri la, mesye. Sonje fò m kite l wi, men kòm se vre fò m kite l. Men, m p ap kite misye konsa. Paske si m kite misye konsa, depi misye konnen ke mwen vivan, l ap tiye m. Fò m tiye misye avan. Otomatikman m fin tiye misye, m ap tou kite zòn nan, mwen tou bay djòb la vag. Sinon, mwen nan kouri menn. Fò m rele bòs la pou m fè bòs la konnen ke mwen pa mouri menn. te fè lasonnen san repons wi man. Misye rèd okipe. You know what? Ban m rele pita. Your call has been forwarded. Apa depi lè w ale a m pa janm wè w. Ou vini la, ou chita, ou lwen, w ap panse. Sa w genyen? Pale a manman w non. Te kwè e zanmi w mwen ye? Manmi, toujou menm bagay yo. Finalman m vin pa konn sa pou m fè. Ou pran nouvèl papa pitit ou? Nou toujou pale, ou konnen. Misye se yon tèt cho. Toujou ap bay tchòkon. E mesye a? Mesye sa li menm, m pa janm tande l. Se sa k vin pwoblèm mwen. Kounye a m pa konn kisa pou m fè. Finalman. M pa konnen. Lè w byen gade manmi, m vin ap reflechi byen, m vin wè nan tout sa w di yo gon pa de verite ladan l. Gade, pandan m ap kouri pou rivyè, m tonbe nan lanmè. Gon pwovèb kreyòl ki di, bouch granmoun santi pawòl nan bouch li pa santi. Kounye a w rejwenn mwen a sa m t ap di w yo? Ou te gen rezon manmi men. Men kisa? M konn anvi ba l yon chans. M jis pa vle kanpe nan relasyon de moun yo. Èske w renmen nèg la? Poze m kesyon sa deja. Bay manman w verite, alèz avè m. Sa k konsa? Ou konprann manmi. Ou konn sa w pral kòmanse fè? Mwen ansyen tan mwen menm e sa m t ap fè? Gad kòman m manke mouri la menn. Nan chèche lavi, chèche ti kòb pou mwen jere fanmi. Sa madanm ta pral fè? Kòman avi timoun mwen ta pral ye nan moman? Se oo. Ok. Mwen konn sa m ap fè. Ban m ekri baz mwen. Bon m pran yon bwòs pou li pito. Bwòs la ap pi bon. Ok. Yo baz. Sa k ap fèt la? Pa tande non apa. Monchè, mwen gen yon bagay enpòtan m bezwen fè avè w frè m. Ban m tou di w li yon fwa. Mwen vle pou w prete m machin ou an. M ap ba w machin mwen an pou 4 semèn. Pa blo m non baz. Se yon bagay enpòtan m bezwen fè pase pa konn. Paske mwen gen yon ankèt fò m mennen ankèt la fanmi. Fanmi lè w vle mesaj la pate pa mwen, reponn mwen pate pa. Men kanmenm m ap rive sou w pita. Ok pate pa. Mwen si m te nan plas ou, m t ap kòmanse ba l chalè, kòmanse rele l maten, midi, swa. Manmi, pandan w ap di sa m bliye ba w zen pitit. Dènyèman, m bay misye yon apèl. Epi. Ou menm genlè te nan fenèt ou? Non, non, pandan m ap, pandan m rele l konsa m tande vwa madanm li anba anba. E lè sa w jwenn pi bon okazyon wi. Misye reponn sou tèt. Ebyen nan moman sa la ou jwenn opòtinite sa se lage rele maten midi e swa bebe bezwen yon bagay rele bebe pa bezwen rele epi ankò ou pa bezwen pè non ou gen bakòp wi manman w kanpe manman w kanpe ou mèt tann an palan de sa ou fè m tèlman ap bouye de zen w lan m al mande w pou bebe kijan bebe ye? Li anfòm wi okontrè pandan m ap vin la li te mande pou l vin avè m epi. M oblije pa ka vin avè l paske m te gen yon lòt kote m ap pase. Men sa fò. Humm. Pwochèn fwa w ap vini men epi mwen tande. M ap fè sa manmi. Bebe a pa tann pou l vin la. Mennen l pou mwen. Yeah. Antoulèka, sonje sa m di w e pa ezite. Manmi pa enkyete w. Kiyès ki manman m? Telefòn nan la. Rele m nenpòt lè. Pa enkyete w manmi. E mwen menm pou kont pa m tou, m ap bay chalè devan. Pa enkyete w m di w manmi. Mwen la chérie. Mwen anfòm wi. Sa w wè? Ou te la? Ou te nan zòn nan? M panse w pa la, wi. Mwen si m te nan zòn nan. Kisa w wè la? Oh. Oh. Alò m gentan gen bous, so I gotta go. Kisa w wè la? Oh. Lè w soti m konn mande w kote w prale? Mwen kote w prale? Relax. M ap soti. Èske ou te di m ou te di m w ap soti? Hey! Anben, anben ou vin bat mwen nan kay mwen an. Ou mèt ale pa mwen tounen la ankò. Oh oh! Depi semèn pase mwen wè manzè gon chanjman lakay li. M pa wè ki zanmi k ap pale avèk li pou mwen oh. Lontan manzè pa t ap janm vire pou l sòti konsa non. Pouse m ankò wi.